Boul cho, boul kraze bank pou tiraj maten 23 out 2024 lan la, fanatik yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, m espere ke tout bagay kòrèk pou nou. Donk, n ap di kreyatè la mèsi paske li pèmèt ke mwen kapab prezan la e ke fanatik mwen yo kapab e la pou yo enjoy videyo sa avèk mwen. Donk, yè swa la fanatik yo, nou jisteman frape nan 22, aprè sa nou pase tout tiraj yo, tout rès tiraj yo nèt blanch, e bagay ki pa fè m plezi, ou konprann, sa pa fè m plezi ditou. Donk, maten an la zanmi m, nou retounen la pou nou kapab, ebyen, leve defi sa la. So, nou konnen prensip la deja fanatik yo, otomatikman nou dòmi, nou leve, se yon viktwa ke li ye. Donk, tout glwa, tout lwanj, se pou kreyatè la, ok? Donk la fanatik yo, nou pral gade la kijan nou kapab frape nèg yo la, ok? Ou menm ki fèk ap fè konesans avèk Tiato 509, se yon gran plezi pou mwen pou m di w byenvini nan fanmi an. Meyè fason pou rete konekte avèk Tiato 509 se abòne epi aktive klòch de notifikasyon ou, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, pou kapab toujou jwenn notifikasyon lè m lage videyo boul cho yo. Ebyen la fanatik yo, nou konnen ke li trè enpòtan pou nou jèm videyo a, ok? Jèm videyo a, kite ti pous la sou videyo a zanmi m. Lè ou fin jèm videyo a, ebyen, pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi, de fason aske plis moun kapab vin enjoy travay la avèk nou la pou nou agrandi fanmi an, ok? So, jèm nan li ekstrèmeman enpòtan pou mwen fanatik yo, paske m toujou di nou sa, se alèd de jèm nan, kantite jèm ki sou videyo yo, m ap pèmèt, alò, k ap pèmèt mwen wè efikasite travay la. Donk, toujou jèm videyo yo, donk si gon bagay nou pa renmen, kite l nan espas kòmantè yo, ok? Donk la fanatik yo, maten an la a, ebyen, nou pral gade kòman nou kapab lanse la a. So, ou menm ki ta renmen antre nan VIP Tiato 509 la, ekri m nan +1 809 205 70 83, ok? +1 809 205 70 83. Ekri m pou w kapab genyen plis enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. Ebyen la fanatik yo, nou menm ki an Ayiti k ap jwe bòlèt, ebyen toujou fè pari nou nan Avantaj pa m, pi gwo bòlèt an Ayiti a. Telechaje aplikasyon Avantaj pa m nan, epi enskri sou li zanmi m, enskri sou li, egzakteman. Donk, ok fanatik yo, donk lè nou telechaje aplikasyon zanmi m, toujou antre kòd parenaj la, ok, lè w ap enskri sou li, toujou antre kòd parenaj la, 14 74 12 74 zanmi m, w ap jwenn 50 pwen gratis zanmi m pou fè pari w, ok. Kòd parenaj la se 14 74 12 74, ok fanatik yo. Donk la, ann ale la, nou pral gade kòman nou kapab frape nèg yo la pou maten an la zanmi m. Donk, premye, alò, pwent loto ke nou gen pou maten an la fanatik yo, nou gen pwent loto sa yo la ki se 5 epi 8. Donk, nou konnen gen boul ki tonbe deja k ap retounen. Ebyen, m te di nou pami boul sa yo la, nou genyen kèk boul la ke m pral vin avèk yo la ki trè enpòtan pou nou pa neglije. Ok? Donk, pwent loto nou la maten an la se 5 epi 8. Donk, sètadi fanatik yo, n ap itilize chif sa yo pou nou mete devan boul yo pou nou fè loto 3 chif. Ok? Donk, maten an la, m santi nou kapab pran nan yon retounèl. Ok? N ap pran nan retounèl. N ap pran nan retounèl la menm. Ok? Donk, se sa k fè la premye boul n ap vin avèk li la zanmi m se 86, 68 86. Se yon boul la ki pwobab pou l retounen zanmi m. 86, 68 86. Ok? Men, diferans lan se ke n ap veye l nan Georgia avèk New York sèt fwa si. Ok? Byen ke li pa enposib pou Florida non, men mwen santi ke li gen plis posiblite pou l vini nan Georgia oubyen Florida, e paske la, si nou fè plis 3 sou 86 ki nan, alò, 83 ki nan Georgia, l ap bay 86, e si nou pran revè 85 lan, ki, alò, 58 la ki se 85, l ap vin ba nou la, nou fè plis 1 sou li, l ap vin ba nou 86, men tou, si nou rete la nan, si nou rete nan New York la, ok, lè nou pran revè 85 la, se toujou menm bagay la zanmi m. Sa vle di, m panse 86 gen yon bèl pwobabilite la. Men, lòt bagay ankò ki enpòtan, se ke otomatikman nou jwenn 57, donk se 68 86, epi 56 65. Donk, boul sa yo la zanmi m, se boul yo ki mache ansanm, e sa k fè n ap wè la yo fin ba nou 75 nan maten, yo tounen avèk li la. Yè swa nèg yo malmennen nou wi fanatik yo. Nou marye se 76, 76 57. Nou bay loto 3 chif, nou bay loto 3 chif e 274 wi. Tèt chaje, antouka. E jan m di nou an la, e 86 son boul pou nou retounen veye la fanatik yo. Answit, boul pou nou retounen veye pou mwen la ankò la, nou genyen se 73. 73, m te di nou sa, 73 pa boul ki ko fin tonbe. 73, m gen enpresyon genlè se mwa sa l ap pran pou li nèt, paske depi lè mwa kòmanse a l ap banbile, ok. 73 nan menm, se yon boul pou nou veye la, men se ke la, nou kapab plis veye li nan Georgia. Nou konnen yè m te vin avèk li la, m te vin avèk li pou New York, men la, m panse ke nou kapab veye l nan Georgia. Ebyen, swa, 31 rale 37, 68 rale l tou, ok, depi w wè 68 se 2 boul sa pou w veye, 37, 37, 32, ok. Men tou la, si nou fè mwens 1 nan 74, l ap bay 73, si nou fè mwens 2 nan 75, l ap bay 73, ok. La tou la zanmi m 83 rale l, e nou gen 22 ki rale l. Donk sètadi zanmi m, se yon boul la pou nou veye fanatik yo, 73, jan m di nou an, n ap plis veye l nan Georgia. Ebyen la tou, nou genyen la 28 zanmi m ki son boul ki ta sipoze tounen la maten an la, 28 82 pa jwe l san revè, bòlèt pa jwe san revè zanmi m. Ebyen, se yon boul la zanmi m, swit avèk jan Georgia balanse la, ebyen lè nou fè mwens 1 nan 83, ki fè premye lo a l ap bay 82, pa bliye, rezon ki fè 22 vin tonbe a, se paske yo bay 70, 82. Donk, otomatikman la, ou vin jwenn 70, ou jwenn 82, ebyen ou vin jwenn 22, y ap fè yon ti retounen sou 28 la paske yo te bay 82, donk se, men kòman l sòti. Depi ou fin jwenn 82, w ap jwenn 28, otomatikman ou vin jwenn 28, w ap vin jwenn la kounye a la 22. Donk, kòm etan done ke yo bay li alanvè, so la maten an la, n ap veye 28, 82, donk ou pa janm konnen. Sa ka rive yo bay yo nan 2 kabès, oubyen tou, yo chwazi bay sèlman 28 la. Donk la pou se fè fanatik yo, 28 mwen menm son boul la m ap sijere nou la pou nou plis veye nan Georgia. Lè nou pran revè 58 ki se 85, nou fè mwens 3 ladan l, l ap rete 82. E nou genyen la tou zanmi m, 31 ki rale l, nou genyen 68 ki rale l, pa bliye si nou mwens 6 nan 8, ap rete 2. Donk lè nou plase, nou vin plase 68 la konsa la, nou mete, lè, sa nou jwenn ki mwens lan ki se 2 a, ok? Donk la nou just elimine 6 la ki nan mitan, nou just mete 2 avèk 8 la, la vin fè 68. Tout sa se ti metòd ki bay anpil bèl ti boul fanatik yo, san vou kache. Ok? Answit la fanatik yo, nou genyen tou 58 la nan nou la ki rale l, nou genyen 74 ki rale l. Donk se yon bèl boul fanatik yo, fòk nou veye 28 82 nan Georgia. Ebyen la fanatik yo, nou genyen tou 15. Nou sonje yè mwen te di nou, ebyen 15 se yon boul n ap jwe soutni pou mwen paske la m gentan konnen si m vin avèk li se paske m pa vle yo bay li avan lè l paske w pa janm konn kilè nèg sa yo ap chanje fizi o zepòl donk m oblije vin avèk li avan lè l men 15 se plis pou maten an la l te ye e se si m panse l kapab plis vin tonbe nan Florida donk ni pou Georgia ni pou Florida men jan m di nou an li kapab plis vin lage kò l nan Florida. Donk son boul la fanatik yo, li genyen 75 ki rale l deja pou son li rale l, nou genyen 58, lè nou pran revè 58 ki se 85 nou mwens li nan sa ap rete egzakteman 15, epi nou genyen tou 31 ki rale l, nou genyen 83 ki rale l, donk son bèl boul fanatik yo n ap veye l. Answit pou tèmine fanatik yo nou genyen 84. Donk otomatikman nou te jwenn 68 fè 2 kabès lan la, fòk nou te deja atann nou ke ebyen loupin li ki se 84 ap vini. Ebyen la fanatik yo nou genyen 74 ki rale 84, nou genyen 75 ki rale l, nou genyen 58 ki rale l, nou genyen 83 lè n fè plis 1 sou li k ap bay 84, nou genyen 22 tou ki rale l. Donk sètadi fanatik yo son bèl grenn boul la fanatik yo, n ap veye ni nan Georgia, ni nan New York. Ok fanatik yo. Ann pase avèk maryaj yo ki tou loto 4 chif. Nou genyen la zanmi m 15 ke n ap pran pa 28, nou genyen 15 ke n ap pran pa 26, nou genyen 37 ke n ap pran pa 48, nou genyen 69 ke n ap pran pa 15, nou genyen tou fanatik yo 86 ke n ap pran pa 65. Men ni. Senp kòm bonjou zanmi m. Al degaje nou, fè kòb mete nan pòch nou, n ap kwaze nan live rezilta pi ta fanatik yo.